rele non nan 954 893 81 18 pou konn si nou la. Epi adrès la se 3216 South State Road 7 nan 441 nan. Depi w vini a 250 dola. Lè w vini pa pè mande pou Belony Dorval. Depi w mande pou Belony, li pa wè. Depi l pa wè, l ap tou ba w kle a. Epi se HH Asirans ou mete a 250 dola sèlman. Pa bezwen yon pakèt lajan. 250 dola ou buy down, w ap kondwi yon Mitsubishi Galant, yon Toyota Corolla, yon kèlkeswa machin ou, Mustang, GT, kèlkeswa, ou bezwen yon Impala, ou bezwen yon Malibu, ou menm ki jèn, ou menm ki yon ansyen granmoun ou bezwen yon Jaguar, n ap lage yon Jaguar nan men w, 2005, sa se a 39 000 miles sou li, ou deja kondwi. 250 dola down. Bank nou genyen an, m pa konn si se fou yo fou, men kòm prezidan Obama ba yon lajan pou tout moun, peyi a ka, ekonomi an ka delibere, a 250 dola down sèlman, ou deja kondwi yon machin. Ki di mye? Ki kote w ap jwenn piyay sa a? Se yon sèl kote w ap jwenn li, se nan Dulux Auto Sales. Rele non 954 893 81 18 pou Broward, nan Dade, nan 305 335 78 39. Mezanmi, travay sa a, se pa mwen sèlman k fè l. M ap fè travay mwen nan machin nan, ti mesye ap fè travay yo nan televizyon an. E pou nou mache, lè n ap mache avèk mwen, n ap mache avèk yo tou. Paske se avèk nou pou yo grandi. E pa kite twòt la mare nou. E depi yo abòde nou, sèvi avèk yo. Paske san yo menm, pa gen fiti. Paske nou menm se kenbe nou kenbe kominote a pou yo. Paske y ap vini talè se yo k ap pran n. Nou sonje lontan, te konn dal moun ki t ap fè bri. Kounye a nou pa wè yo ankò. Se mwen menm, depi se ti mesye sa yo. Sipòte yo.